Gen yon bagay m vle tout moun konprann byen, sitou sou moun ki gen ti kat yo nan men yo, ki pa voye yo ale, ki di, donk, yo fèmen, yo pa travay ankò, paske se yon ansanm de kesyon ke m jwenn moun ap poze, ki di, yo fèmen, yo pa travay ankò, donk ki kenbe ti kat yo nan men yo, malgre yo fini, ki gen ble oubyen ki gen lòt koulè a, nan men yo pa renouvle l. Donk, jodi a m pase pou m pote yon ti eksplikasyon pou nou ki ap vrèman enpòtan. Paske kenbe papye a nan men w li ekspire, epi gen yon ansanm de bagay ou pa konnen, donk sa pa bon pou ou. Men avan kite mwen salye ou, ou menm ki toujou kite yon ti kòmantè pou poze nou kèk kesyon, kèk bagay ou pa fin trè klè, ou pa fin konprann, e ou menm tou toujou pataje, ki toujou like, yon gwo mèsi pou ou. E mwen kwè ke ou pap regrèt paske ou la, paske ou toujou ap tande nou. E nou la pou nou kapab ba ou bon enfòmasyon, sa nou tande, sa nou konnen. Si w wè n pa di yon bagay paske nou pa konnen l e nou pa vle di yon bagay tou epi ki pa yon reyalite. Epi kite n di w tou, pa bliye lavi w li pi enpòtan pase tout lòt bagay, ou dwe prepare l, Jezi ap retounen, donk ou genyen pou remèt li lavi w. Si ou vle epanye lanfè. Si ou vle epanye l, donk ou gen pou devwa pou kapab remèt Jezi lavi w, paske l pa lwen pou l retounen. Bon, kite m di w ke pou anpil moun ki kwè, lè papye a fini nan men yo, pandan moman sa la, paske yo di yo pa travay sou sa ankò, yo pa bay Ayisyen papye ankò, donk yo kenbe papye a nan men yo. Ban m ba w yon ti eksplikasyon. Pa bliye, papye a ou gen w ap renouvle a, se pa nan men ou pote l ale nan biwo a. Tande sa byen, se pa nan men ou pote l ale. Men, se sou entènèt, w al nan yon sant entènèt, oubyen w jwenn yon avoka, oubyen nenpòt moun nan, moun nan voye papye a ale pou ou nan yon kont li kreye pou ou nan paj imigrasyon. Donk, si se konsa, yo pa fèmen paj la. Aye paj la pa gon kote ki make Ayisyen, n ap fèmen l pou Ayisyen, n ap kite l pou lòt nasyon yo. Non, paj la toujou ouvri. Men, lòske y ap fè depouyman, yo pa travay sou tout dokiman ki di Ayiti ladan yo. Sa vle di, ou menm ki gen papye a nan men ou, ki fini, ou ka voye li ale. Ou ka al nan yon sant entènèt avèk tout papye w yo, ou voye yo ale. E a la minit ke yo rekòmanse travay sou papye ayisyen yo, papye pa w la, depi yo rive sou yo, y ap rele w, paske pa bliye papye yo nan lòd yo ye nan sistèm nan. Entèl te voye tèl dat, e pa dat yo ale. Jou sa, men kantite moun ki te voye, jou sa, tèl jou, tèl jou, e konsa li ye, tèl dat. Mwen konseye ou, fè sa, pa kite papye w nan men w ki fini, paske pa bliye, youn nan avantaj ou genyen lè papye a fini ak resi a nan men ou, donk, yo pap voye w ale ak resi a. Men pafwa lè nèg yo sou mechanste yo, ou pat gentan voye papye w ale, yon bagay sot pase nan wout la la, nèg yo vini tou move, epi yo tou ale avè w. Mwen ankouraje w, menm si gen papye fini nan men w, pa dòmi ak sa, voye papye ou ale. Donk, se te yon plezi pou mwen, pou m te pase ba w ti enfòmasyon sa. Pa bliye, se toujou frè w, zanmi w Jacques, ki toujou pase pou ba w ti enfòmasyon sa yo, m panse ki nesesè pou w dwe konnen. Si w nouvo, abòne, epi kite yon kòmantè si w gen yon bagay ou pa konprann, kite yon like, epi pataje l ak yon zanmi w. A la pwochèn pou yon lòt videyo konsa. Anplis, kite m di w, Bondye beni w, ke Senyè avè w.